Hello, hello guys, kòman nou ye? Nou konnen l deja, non pa m se Edmita Gélimer ki jwe fim e divizyon kouzin nan Sendomeng lan e l jwe nan Culture des Jeunes tou. Jodi a m vin pote yon pwodui pou nou k ap fè nou byen anpil, anpil, anpil timoun. Ok, ann al gade pwodui an ansanm avèk mwen. Ret branche. Mwah! Hello, hello guys, jodi a m vin montre nou pwodui ki k ap bon pou cheve nou, ok. E pwodui k ap bon pou cheve nou an, li fèt ansanm avèk kokoye. Wè sa, sa se shampoo an. Ok, se avèk li mwen sèvi. Sa se rinse lan. Ok, rinse lan. Sa se lè w fin lave cheve w ansanm avèk rinse lan, ou mete l, ou kite l dire 5 a 6 minit nan tèt ou. Li rele tarata miente. Ok, sa se lè w fin lave cheve w, ou fin retire tratamiento a ladan l, epi ou pase l nan tèt ou lè w pral mete woulo. Sa se krèm pou cheve a. Ok, li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan paske li fè cheve a bèl anpil. Ok, e sa menm nan, se yon gota. Wè, apre l make gotero. Ou mete l nan cheve a avan ke ou lave cheve a. Ok, avan ke ou lave cheve a. Ou kite l fè 5 a 6 minit nan tèt ou. Epi, ou bay cheve a, ou bay li, ou bay li, dekwa pou l ka bay rasin. Ok? Si n ap gade byen, n ap wè cheve mwen. Sa se lwil lan, lwil pou penyen cheve a. Wè, men yo rele l gota también. Lòt la rele gotero, sa rele gota. Men se lwil lan. Lwil sa lè w pase l nan cheve a, li fè cheve a santi bon anpil, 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 anpil. Ok? Ou menm ki ta renmen yon pwodui konsa pou cheve w, ou pa bezwen neglije. Mèt ekri m anba videyo a, epi w ap di m, m ap fè w jwenn. Ou wè cheve m? Cheve m vrèman nòmal. Wè la, m gen nenpòt 2 mwa depi m mete pèmanant. M nèk pran yo, m lave yo. Sa se pwodui sa, lè w lave cheve a. Cheve a mèt te di, li vin fè l fen. M fin lave l, epi m al nan salon, epi m baye cheve a. Ok? Nou wè cheve a byen. La nou gen dwa pa t wè cheve a byen, nou pa t wè l byen, ok. Men cheve a, m gen 2 mwa depi m mete pèmanant. M nèk pran l, mwen lave li, epi m ale nan salon. Epi pwodui a vin mete l tankou se yon moun ki fèk mete pèmanant, ok. Ou menm ki ta renmen jwenn yon pwodui konsa, pa neglije kite yon kòmantè anba videyo a. Epi mwen m ap reponn ou. Si w bezwen, w a fè m konnen.